Bonjou. Pa premye moun ki pèdi yon moun nan vi m. Medam, mesye, Disip, m byen kontan nou pral, pandan n ap jwe Disip la, m t anonse ke n ap gen John Destra, ki gen pou li vini definitivman kolaboratè avèk nou nan emisyon sa, men jodi an, misye pa twò disponib. Men fòk mwen te anonse nou sa, e nou pral fè yon ti pale avèk John Destra. E John, sa k ap fèt la? John. John Destra. Ou te bon, ou te bon talè a, men la kominikasyon an pa bon la, m p ap ba w manti. Yeah, la ou anfòm la, ou anfòm la, ou anfòm. Kòman nou ye? E m kite m salye w, m pran le plezi pou m salye tout fidèl oditè, oditris oubyen telespektatè, telespektatris show sa ki pa janm pa branche. Kòm ou deja anonse, non pa m se John Destra, se yon plezi pou m patisipe nan show a jodi a frè m. Ok, John Destra, Radio Classique FM depuis la ville d'Aquin et département du sud du pays. E ou se moun ki pral gen pou ke ou anime show sa avèk nou le dimanche. E etchemay la tèt anba maten an, gen anpil enfòmasyon. E Hollywood live yè swa genyen Disip Zenglen. Ti Michel. Dosye Ti Michel la nan Hollywood live yè swa, Disip Zenglen, kote ke E, bon, ou konnen, bon, Kandoudou misye tounen nan djaz li, Ti Michel ki t ap depane pandan tout move moman yo. E kòm rekonpans yè swa, misye desi, misye desi. Ann avanse. Ok. E mwen menm, kòman m konprann dosye a, e yon ti retrospektiv pou nou konsènan Ti Michel, m t ap tande, e kontrèman a depanaj ke misye te fè avèk lekip de Zenglen du côté de Paris, la France, e dizon, yeah, Paris. Monchè. Dèfwa w byen pase, dèfwa w byen pase, men dèfwa tou kominikasyon an li. Definitivman se mizik sa. Ou konnen, pwoblèm entènèt la papa, se yon gwo pwoblèm li ye nan peyi nou. Wè, m gen, se youn nan pwoblèm ki fè ke jodi an, de kolaboratè ke n ta sipoze kolabore avèk yo, pa rapò a kesyon entènèt nan peyi a vin fè ke nou pa kapab kolabore. Vwala. E bon, m swete dimanch pwochen, m swete sa ap rezoud paske nou gen Starlink nou pral enstale la, nou pral enstale la nan jou yo. M panse ke dimanch, n ap mye pase. Èske w kopye m la? Yeah, la w anfòm la. Ok. Wi, pou m tounen sou koze Ti Michel la, m panse kèlke pa se mank lidèchip bò kote Gazzman Couleur. E anplis tou, ego mizisyen ayisyen yo rive twò lwen, si tout fwa Ti Michel ap goumen avèk Kandoudou pou yon kesyon de plas, m panse sa, li pa pwofesyonèl ditou. M panse Gazzman depi atè l ta sipoze jere pwoblèm sa. Paske jan de deriv sa yo, sa se mank de matirite, mank de lidèchip selon mwen menm ki koz yon jan de sitiyasyon konsa reprezante o sen de Disip. E fò n dakò ke se pa pou la premyè fwa o sen de sèt fòmasyon mizikal genyen e de jan de tòchon sa yo k ap brile. Lè Babou t ap administre, fò nou di moun yo gen anpil bagay ki pase devan Gazzman antanke lidè, men misye pa janm fè yon entèvansyon, misye pa janm eseye defann pèsòn moun. Antanke lidè, misye pa janm eseye met anprent li, misye pa janm pran de desizyon. E m panse ke sa yo, misye ap peye sa yo. Paske lòt, si w se yon lidè, lidè pa ka nayif. Lè w se lidè, fòk ou, yo pa mande w pou agresif. Yo pa mande w pou pa respekte moun. Men lè w se yon lidè, gen yon konpòteman pou gen, m panse Gazzman, misye pa gen karaktè lidè ditou. E, kèlke pa, kite m tou anonse nou sa, m ap raple m, m t al anime yon bal Disip Sen Lwi di Sid. Lè sa a, Babou te fè pati de ekip la. M te wè ke Gazzman pa manifeste lidèchip li ditou, kote ke Gazzman te vle bay moun yo plezi e moun yo te aswafe de plezi. Ou konnen ke gen anpil strès nan peyi an, si toutfwa Disip te an toune an Ayiti, moun yo jwenn chans pou y al enjoy yo, m panse ke si moun yo bezwen plezi a, e Gazzman tou, li te vle bay moun yo plezi a. Kèlke pa m gade m wè Babou ki monte stage lan, ki kanpe djaz la, kategorikman li di bon se fini. Sa pa t fè moun yo byen ditou. Se depi lò m pral konprann ke Gazzman se kòmsi pa reprezante anyen an matyè de lidè o sen de Disip. Ou ta pral Sa li te fè nou mal anpil. Ou ta pral konfime ke misye pa gen karaktè kòm yon benn lidè. Exactly, exactly. Vwala. Pa rapò a jan ke Babou t al kanpe djaz la. Monchè, sa pa t fè nou plezi ditou e fanatik yo te mekontan. fas a jan de konpòteman sa ke Babou te gen anvè fanatik yo, paske moun yo peye lajan yo, e djaz la pa t kòmanse bonè, djaz la te kòmanse anviwon 11 è, 11 è edmi konsa, pral antre minwi, djaz la te lage. Epi m rive bò 2 zè di maten pral 3 zè, moun yo te vrèman surchauffé d'ambiance, epi djaz la ta pral stope. Sa, kèlke pa, li pa t fè moun yo plezi ditou. Ok, men modèl skandal sa yo, ban m di w, modèl skandal sa yo, nou pa pral gen dout sou kapasite oubyen sou talan yon atis tankou Ti Michel, men misye vin parèt, gon respè tou misye vin pa genyen. Paske anpil moun wè misye kòm yon jokè malgre talan misye, malgre kapasite misye. Gen de djaz lè w di l Ti Michel, li di w ah ki Ti Michel sa monchè. Se kòmsi Ti Michel de jou an jou malgre tout kapasite misye genyen, malgre tout talan misye, ou gen enpresyon ke gen anpil moun ki petèt pa rapò a sa jan de bagay sa yo k ap repete la, yo vin pa pran misye o serye. Anpil moun pa pran misye o serye menn. E mwen menm Kendy, fò m di w sa sensèman, mwen konprann ke Ti Michel vin reprezante yon depanè nan etchenmay lan. E Ti Michel pa gen yon, pa gon stabilite vrèman. E s on nèg tou, m ta swete ke kèlkeswa mèt djaz pa ta asire yo a 100 pousan nan misye antanke mizisyen. Paske misye bò kote pa l, li pa gen respè pou tèt li. Ebyen se youn nan rezon ki fè ke w wè jan de deriv sa ap repete souvan fwa kesyon Ti Michel lan. Se konsa m wè l mwen menm. Sa vle di ke ou panse misye gen yon respè ke misye pap janm jwenn paske o depa gen de neglijans ke misye te pote e misye jodi an viktim de sa paske pa bliye ke pandan Kandoudou ale la nan pandan Kandoudou nan ekip la la Disip te nan yon sitiyasyon difisil se Ti Michel ki te kòmanse enspire konfyans avèk ekip Disip la e Gazzman misye te jodi an misye te rekonesan plizoumwen pa rapò a prezans Ti Michel men lè se konsa bagay la repete epi nan yon klèb tankou Hollywood Live deja gen plenyen ki moun yo di ke pa menm pat menm anndan an pat menm gen 300 moun paske Hollywood Live se yon klèb m konnen trè byen e pa se pa yon klèb se pa yon klèb ki gon ki gon grand kapasite se yon ti klèb se yon ti klèb menn sa vle di ke lè w met Disip Hollywood Live avèk Zenglen se vre ke se vre ke se 2 djaz ki pa gen vrèman anyen k ap mache men omwen e m panse ke yon 400 moun nan Hollywood Live se te rezonab pou Disip e Zenglen. Exactement. Bon, pou mwen, ou di l rezonab, mwen menm m pa wè l rezonab, paske lè w di Zenglen, ki reprezante kòm l'université de la musique haïtienne, lè w pran Disip ki gen yon Gazzman Couleur, ki se youn nan mega star ke nou genyen nan etchenmay lan, m pa kwè ke, mwen menm pou mwen l pa rezonab ditou. Non, lè m di rezonab, se, m ap pale de pa rapò a konfigirasyon klèb la ke m konnen an premyèman, E dezyèmman, lè w di, lè w pale de Miami, Florida, jodi an, avèk kesyon sispens ice la, ou konnen kòman reyalite a ye, ou konnen trè byen ke gen anpil moun ki pa, ke m pran tout sa an liy de kont, menm si Zafèm fè le plen. Pa egzanp, Zafèm te Jacksonville, enfòmasyon yo fè kwè ke se pou la premyè fwa e Zafèm jwe Jacksonville, e se pa yon kote ki gen yon fòt kominote ayisyèn, e enfòmasyon yo fè kwè ke, e jisteman, ekip Zafèm nan, yo te byen pase Jacksonville. Vwala, vwala, vwala. M te jwenn enfo sa tou. Wi, pou n retounen nan fenomèn ice lan, e sa bay anpil kè. Wi, gen anpil enkyetid, gen anpil enkyetid. Sa k ap sikile nan lari an. E imigran yo kèlke pa yo sipoze pridan. Se sa k fè mwen m pa t egzijan, sa k fè m pa t egzijan pa rapò a sa m t ap di sou sware sa a ke ekip Disip la e Zenglen an te genyen yè swa o nivo de Miami City. Vwala. E sa tou li vin afekte biznis lan anpil. E sa k fè mwen te sòti yon nòt kilè semèn dènyè, m te pale, m te di ke nan sitiyasyon peyi Dayiti ye la, e m panse ke nou tout konsène antanke Ayisyen, kit ou t ap viv ann Ayiti, kit ou t aletranje, e m panse ke moman an rive pou nou tout jwe patisyon pa nou, paske sa li se yon andikap majè pou tout aktivite, ke yon moun te yon dyaspora w ap envesti nan peyi an, ou menm si w te gen yon konstriksyon w ap fè nan peyi an, sètadi sa k ap pase la li afekte Ayisyen de manyè jeneral. Non men gen lontan Ayiti frajilize, Ayiti gen yon pakèt pwoblèm. Bon, si n ap pale de pwoblèm Ayiti a, m p ap menm gen ase de tan pou n ta enimere. Malgre sa, w ap wè ke nèg yo, pi gwo pwoblèm, pi gwo sa nèg yo vle fè la, se dekese yon 3 milyon pou fè kanaval. Pandansetan, peyi a nan yon sitiyasyon ki deplorab, nou vrèman rive nan yon sitiyasyon kote ke peyi a rive nan yon sitiyasyon ki non retou. W ap wè, Ki trè kritik, ki trè kritik. Kritik, se, franchman, pa gen mo pou n anplwaye. Men w ap wè ke se pa priyorite nèg yo. Priyorite nèg yo, se pa kesyon sekirite ditou, se wè kòman yo kapab fè kanaval, se sa. E pandan ou fè ouvèti lan sou kanaval la, mwen menm mwen te vle fè yon ti pale de sa tou. M santi kèlke pa gon lejète bò kote ayisyen, menm si il est vrai ke kanaval la se youn nan pli grand manifestasyon kiltirèl ke nou genyen nan yon peyi, lè l fèt yon kote, pou ti machann yo, pou tout moun, gon ti rantre ekonomik ki fèt, men jan bagay yo frajilize la, jan w sot di talè an, e gen yon seri de bagay fòk ayisyen aprann refize yo tou. Wi, m panse, brother, ban m di w pawòl. M panse griyen dan gen lè l. Kòmsi, lojikman, brother, e Richie avèk Klass te fè yon mizik ki rele Priyorite, man. Priyorite a, defwa, fòk nou pa, kanaval p ap fini, man. Kanaval p ap fini. Men peyi a kòmanse nan wout pou l fini. Sa vle di ke nan moman an, nou gen, ann rezoud kesyon pwoblèm ensekirite a. Ann mete yon stabilite nan peyi a. Ann debloke wout yo. Aprè, n ap fè yon gwo kanaval pou nou fete, pou nou selebre ansanm. Lè sa a, dyaspora ap antre, tout moun ki deyò ap antre, pitit peyi a ki dan le nò, ki kapab travèse al dan le sid. Ayisyen an izole nan pwòp peyi l. Jodi a, kòman w pral fè m kwè, w pral fè m kwè ke kanaval se sèl mwayen pou moun defoule? Defoule nan kisa? Pou defoule pèp la la, se kreye omwen yon klima de sekirite, kote ke moun yo pral kapab respire, kote ke moun yo p ap rale yon souf. Yeah, absoliman. E mwen menm m panse nan kesyon kanaval la, frè m, jan w di l lan, m panse se sa l ta dwe ye. Men, non sèlman lejète bò kote dirijan nou yo, Ayisyen parèy mwen yo tou, fòk nou aprann di non a yon seri de bagay, paske sa li vin fè kèlke pa nou vin pa reprezante yon pèp vrèman, nou, bon, nan zye lemond nou vin pa reprezante anyen ditou. Nou trè lèd. E pandansetan, e pandansetan, gen dè Ayisyen konsekan ki gen karaktè, men yo pa janm jwenn chans yo pou yo entegre pouvwa peyi Dayiti. Se sa k koz, a chak fwa ou wè yon moun ta deside pou l ta pote, pou l ta bay Ayiti yon kout men, moun sa a, swa yo tiye li oubyen yo ekskli li, yo lage yon pakèt bagay. Paske a chak fwa moun ki ala, ki mye plase nan peyi an, depi yo wè yon moun ki gen vizyon, ki ka pote yon chanjman, yo wè moun sa a reprezante yon danje pou yo. E sa Ayiti ap viktim de li la jodi a. Absoliman, absoliman. E kèlke pa, e m panse ke Ayiti konplètman paralize, Ayiti konplètman ajenou. Se nou Ayisyen nou menm òm de mikwo, nou pap janm sispann temwanye sa. Menm si dèfwa n ap jwenn dè menas, men kanmenm se yon misyon l ye. Non mwen m panse ke sa m pa janm kanpe, m pa janm bouke di l, mwen menm m ap kanpe di l jiska la viktwa final. M pa pou kesyon kanaval, m pa pou kanaval fèt nan peyi a paske moman an pa pwopis. E n ap gen pou nou fè yon kanaval menm si yo vle fè pandan ane, pandan ane nou debloke Ayiti a. Menm si nèg yo vle fè 2 kanaval, menm jan l te konn fèt avan, kanaval dè flè, kanaval de sesi, sa pa deranje m ditou. Men omwen, la a fòk nèg yo konprann ke peyi a, kòb peyi a deja pa kab gaspiye. Nou bezwen kòb deja pou nou, yon peyi ki deja dechè nan tout peyi a, tout vil nan peyi a sal, pa menm gen mwayen pou nèg yo ranmase fatra nan vil yo, e pou nèg yo panse kòmsi jodi an se, jodi an sa k pi enpòtan pou yo, se ta yon lojik kote ke se fè kanaval. Chè ki pa bon nan moman ditou, ki pa pwopis pou moman. Alò m swete atravè show sa, nèg yo ap edifye e nèg yo ap pran sa kòm konsèy. Bon bagay brother. Antouka brother e John Desra man, e m konnen ke jodi an se te jis pou nou fè moun fè anons lan, pou nou anonse ke w ap avèk nou le dimanche. E dimanch moun yo pral gen yon plato, kote ke yon plato kote ke nou pral la, n ap poze, n ap reponn de kesyon oditè yo ap poze. E n ap poze pwoblèm etchemay. Pa egzanp, jodi a menm jan nou touse dosye disip lan ki avèk Ti Michel, nou panse ke se yon absidite. Menm jan e gen lòt dosye ke nou ta sipoze touche maten an la, nan emisyon sa a. Vwala, Kendy, m vle remèsye w e pou gwo platfòm sa a brother ou mete sou pye. E m swete ke fidèl oditè, oditris yo pa janm sispann abòne a paj lan, sipòte emisyon an paske nou dekrete la pèmanans ane 2025 sa se pou nou l ye wi. Wi, take over wi, 2025 lan pa gen grenn 5 non, se motivasyon, travay plis, wè, travay plis. M renmen sa, pa gen grenn 5. Non. Brother, brother, m renmen sa wi, pa gen grenn 5 menm. Non, 2025 lan pa pou grenn 5. Ou konprann? 2025 lan se pou moun k ap travay. Exactement. Ebyen Kendy, bon travay brother, e n ap retounen o boulo epi dimanch pwochen, randevou klase wi la. One love brother, mèsi anpil. Voilà, c'est un plaisir. Se te Don Destra ke n ap gen avèk nou byento ki pral jisteman ko-anime show sa. N ap salye, n ap salye, n ap salye Mustiva Genson, Niki Mustiva. Jan m di l lan, nou ka remake ke nou te genyen avèk nou John Destra an dirèk d'Haïti. Misye se youn nan moun ki pral gen pou ke l fè panèl la avèk nou, men nou konnen nan moman an, an Ayiti gon pwoblèm, gon kriz entènèt ki si, Sa vin fè ke moun yo vrèman.